Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin avèk yon ti videyo pou nou ki trè espesyal. Nou deja konnen tout ti videyo m yo se videyo ki trè espesyal. Jodi a nou vin pale sou yon sijè ki trè enpòtan. Nou vin pote anpil bèl konsèy sou li. Sou fason n ap renmen ak kiyès moun n ap renmen. Jiskavan m kòmanse, m pran tout tan m pou m salye tout abòne m yo. Tout moun ki gentan fè l yo e tout moun ki poko fè l yo. M kwè ke apre nou fin gade ti videyo sa a, moun ki potko abòne pral abòne. Jodi a m vin di nou, fason n ap renmen yo pa bon. Jan de fòm renmen n ap fè yo pa bon. Sa ki genyen, dèfwa n ap renmen, nou pa konn pou kisa nou renmen. Nou pa konn pou ki rezon nou renmen. E nou pa konn ak ki jan de moun nou renmen. Premyèman, lè w ap renmen ansanm avèk yon moun, ou dwe chache konnen ki jan de moun moun nan ye. Ak ki jan de moun ou pral renmen an. Pou pi piti, ou ta dwe pran 3 mwa pou w ap konn kèk enfòmasyon de moun sa. Fi kon gason. Mwen konnen vrèman, l ap difisil pou w vin konnen moun nan, avan pou konn ki moun moun nan ye. Men ofiramezi, anvan w ap kontwole moun nan, w ap mennen kèk ti enfòmasyon de li, kanmenm w ap jwenn yon rezilta kanmenm, menm si e pa 100%. De nos jours, sa ki genyen kounye a, moun nan te kontre moun nan jodi a, cheri m renmen w. Wi papi, tout bagay fèt. Demen si Dye vle apre 2 3 mwa, apre 2, 5 6 mwa, renmen sa kraze. Fò nou evite sa. Gen moun ki vin di ki renmen w, se pa renmen l renmen w vre. Li wè yon bèl ti frechè sou ou, li bezwen pwofite w. Gen moun, se yon vakans li vin pase nan vi w. Gen moun ki vin pase vakans 3 mwa, gen moun ki pa menm vin pase vakans, ki vin pase yon konje nan vi w, paske yon konje yon semèn, yon konje 2 semèn. Fò nou evite sa, paske nou pa ka ap renmen pou renmen. Ok? Lè yon moun renmen, ou dwe renmen pou lavi. Ou pa dwe renmen avèk yon moun, se pou n pase yon moman, se pou yon semèn, se pou yon 2 mwa. Mezanmi, de nos jours sa k genyen kounye a la, moun pa ka renmen pou anpil tan ankò. Ok? Sa k fè sa, se paske ou pa konnen avèk ki jan de moun w ap renmen. Ou pa chache konnen ki jan de moun moun nan ye. Fi kon gason. Gen moun ki chaje pwoblèm. Gen moun ki pa ka viv ak moun. Gen moun ki pa ka jere yon renmen. Ann pran egzanp, paske gen yon pakèt moun, yo wè zanmi an gen mennaj, yo wè zanmi an renmen, yo di yo menm tou fò yo renmen. Men nou poko nan matirite pou nou renmen. Depi ou poko nan matirite pou renmen, ou poko ka jere yon renmen, pa renmen. Paske, lè sa a, ou pral tonbe nan anpil pwoblèm, ou pral tonbe nan plenyen tout tan, ou pral tonbe nan yon pakèt de jan de bagay. E, se yonn nan bagay pou evite. Pou evite pou tonbe nan pwoblèm damou. Nan pwoblèm renmen. Ou pa konn wè, ou konn sa avèk yon moun, ou konn avèk yon moun, moun nan fin fè w renmen l, moun nan fin fè w damou l. Apre 2, 3 mwa oubyen yon ane, menm moun sa leve pati kite w. Lè sa kisa? Y ap menm di se nan, se dyab k ap manje w. E pa vre? Paske moun sa li menm, li gentan fin fè w abitye ansanm avè l. Li gentan fin fè w, w ap jwi nan li menm. E pandansetan moun sa li menm, li pa gen objektif pou ou vrèman. Plen se pa plen pi te rive lwen ansanm avè w. Ok? Jounen jodi a, mwen menm vin di nou, lè n ap renmen avèk yon moun, chache konnen ki moun moun nan ye. Chache konnen ki jan de moun moun nan ye. Ki fonksyònman moun nan. Èske se yon moun n ap ka gen yon long vi ansanm avè l? Nou pa dwe renmen pou renmen. Paske m wè zanmi m nan renmen, m renmen tou. Paske m wè entèl gen yon bèl machin oubyen gen yon bèl biznis l ap fè kòb, m renmen ansanm avè l. Ok? Paske entèl ka achte telefòn ban mwen, paske entèl ka fè, ka lwe gwo kay pou mwen, m renmen avè l. Men, san ke pa gen yon konsantman. Mezanmi, sa di wi. Lè w renmen ansanm avèk yon moun, ou pa gen yon vrèman volonte pou li. Ou pa gen yon vrèman kè ki mache pou li, se dèske li ka ede w. Ok? Se pi gwo mal ou ka fè tèt ou. Vin mete tèt ou nan yon sikonstans ki trè di. Moun sa, lè w vin antre ansanm avèk li, n ap fonksyone, n ap viv. Vrèman pa gon sa k mache, paske vrèman ou pa renmen moun sa a avèk tout kè w kòmsi ou renmen moun sa a, se yon renmen enterè. Jodi a m vin di nou pa renmen pou enterè, tande. Lè nou renmen pou enterè, li p ap bon pou nou. N ap soufri anpil. Anpil moun ap soufri nan renmen, se nou menm ki rann nou ap soufri nan renmen an. Pito n pase mizè nou ansanm avèk yon moun, pito n kòmanse ba ansanm avèk yon moun, nou pran moun nan tou ba pou n ap moute, n ap fè pwogrè. Olye n ap chache yon moun ki deja gen pil biznis, pil bagay, pil lajan, ok? Lè sa, vrèman moun sa se pwofite l ap pwofite nou paske li pa gen vrèman fondman ansanm avè w, ou vin jwenn avèk tout afè l, ok, l ap pwofite w. Mezanmi, jodi a, m kwè n ap tande tout ti mesaj mwen yo, tout ti konsèy mwen yo. Paske mwen menm m di ke pa kite moun vin fè vakans nan vi nou. Non. Depi moun nan vin fè vakans nan vi w, kon lekòl la ouvri, l ale. Paske li pa moun pa w la. Se vakans li te vin fè. Dakò? Anpil moun k ap renmen ansanm avèk moun. Gen moun k ap renmen ansanm avèk ou, moun nan gen madanm li. Gen moun k ap renmen ansanm avèk ou, moun nan gen mari li. Lè sa, menm si moun nan li ka toujou byen prezante l devan ou, moun nan ka toujou parèt sou bèl machin li, moun nan ka toujou gen bèl biznis. Men lè moun nan, ann pran l ka, si moun nan gentan gen fwaye l deja, li gentan gen vi l deja, kijan w pral konprann sa? Èske w panse l ap ka fè yon bon vi ansanm avè w? Hum? Mesye dam, M konprann kijan sikonstans yo ye. M konprann kijan tout bagay ye. Tout moun ap chache yon moun omwen ki ka ede w nan yon sans. Ok, nan tout sans, ni fi ni pou gason. Men pandansetan, chache yon moun ou ka fè konfyans nan vi w. Ou pa ka renmèt kenpòt moun vi w. Renmen se pa yon bagay ki jwèt li ye. Se youn nan bagay ki fè yo di ke renmen se yon bagay ki soti nan Bondye. Di tan lontan moun te konn renmen, moun pa t konn renmen pou enterè. Tou senpleman, moun nan wè moun nan li renmen l, li pale ansanm avèk li, se yon bagay ki soti nan Bondye. Jounen jodi a, moun ap renmen se pou enterè. Anpil moun renmen se dèske yo wè entèl gen sa, dèske entèl se mesye entèl, dèske madanm nan se madanm entèl. Men lè sa li pa bon pou nou. Nou mèt kwè m, renmen sa yo, n ap tonbe nan erè, n ap toujou nan soufrans. Ok? N ap toujou nan soufrans. E se yonn nan bagay ki fè ke pito w gen tout maladi, ou pa gen maladi damou, ok? Ou vin tonbe nan yon relasyon, jisteman ke ki ba w anpil pwoblèm. Mezanmi chache konn moun nap renmen avan. Pa renmen ak kenpòt moun. Dèske moun nan gen yon bèl koup nan tèt li, mete bèl mayo, bèl sesi, bèl sela. Ou pa konn ki kote l soti ansanm avèk yo. Ok? Ou pa konn ki kote l prete l. Ok? Men dirèkteman, men vwè ou alèz ansanm avèk yon moun, nou kòmanse ba ansanm, lè fini nap grandi ansanm. Nap grandi ansanm. Demen si Dye vle, m pa vle pou w ap plenyen, m pa vle pou w ap kriye, pou w ap chante. Paske gon pakèt moun, se ti mizik chante lanmou yo k ap rekonfòte yo, dèske yo te tonbe nan yon mal relasyon. Ok? Jounen jodi a, se tout ti konsèy sa yo m vin pote pou nou. Gen anpil lòt ki dèyè toujou. Ok? M swete ke apre nou fin tande ti konsèy sa yo, n ap mete yo an aplikasyon. N ap al bat pou n chache konnen avèk ki jan de moun n ap renmen. Èske vrèman moun n ap renmen an se moun ki renmen w tout bon? Èske se moun ki vle fè vi l ansanm avè w? Èske se pa moun ki vin pwofite w la? Èske se pa moun ki wè dèske wè dèyè w gwo? Ok? Li wè figi w bèl. Ok? Li wè w gen vwati, li wè w gen bèl mezon, li bezwen pwofite w. Men pandansetan ki pa gen yon vrèman sansasyon pou ou. Se zanmi w, nou deja konnen l deja, se papa bon kè, nèg konsèy la. M swete ke nou al abòne ansanm avèk mwen, kòmante l e pataje l epi like li. M di nou mèsi paske m wè nou kòmanse fè mesaj la. Nou kòmanse ede m. Ok? M di nou mèsi anpil, mèsi anpil. Bye bye!